Lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman w genyen? Anmwey! Wouy! Jezi wouy! Ou rele Jezi tou? Oh non, pa lwen. E Jezi ki met bagay sa sou latè. E lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman ou genyen? Jemisman. Vas-y, vas-y. Lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman ou genyen? A pa kèl jemisman, m rele anmwe. On ti eksplikasyon e nan rele anmwe a, oubyen on ti fason. M rele anmwe, lè m dous m sòt, m ka menm mòde w menm. Lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman ou genyen, Eud? Ah, mèt lage, lage, Eud, ah, pèp la anvi tande bagay la, lage l. E pa egzanp, you know, lè m pral rive kote m dwe rive an, e sa m bezwen nan son gen defwa m fè, Eeeeh! Depi m fini, piga ou manyen m. Se pou mwen.